damn, se yon pakèt moun ki just ap fè spò, k ap tande, k ap fè, k ap tande mizik. I was like, kèt, kisa bagay sa ye? M di Joe, w pral lage m nan Zumba, men m pa pral danse non. Si w panse m pral fè aerobic. Se ou t ap eseye montre m pa a lè a. Si w panse m pral fè aerobic, non. So, but it's a community that's full of love, bro. So, m vreman adore Zumba nan sans sa. Moun yo gade, yo pa care de anyen. Y ap fè spò, y ap tande bon mizik, epi y ap amize yo. Se sa ki Zumba. Yeah, m sonje nou te fè yon show ansanm a Zumba, ou sonje? Oh, Cap Haïtien, Labadi, wi, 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 that was dope. Apre sa, sèl nèg ki fè m sot lakay mwen, e ou. Manti. Ou pa konn sa? Ou t ap fè yon show, kote l te ye? Taraz? Oh, I got the footage. Taraz? I got the footage, by the way. Taraz? Yeah, yeah. Ou rele m, kè, mesye, nan tout moun ke m t ap di non imedyatman, m di w konn sa k rive frè a, m toujou wè frè a gon espri ki vreman pwòp e li toujou ap bay love. You feel me? So m di w konn sa k rive jodi a, m ap remèt love la jodi a. You feel me? So m pull up, e m te kontan m te pull up, I had a good time, I had fun. Brother, sa w pa konnen, ou wè lè w fè jès sa yo, lefèt ke w pull up, gen anpil moun ki vini, ki konnen ke w pa deplase pou nenpòt bagay. Never. So lè w deplase ke yo wè Freedom nan konsè J Perry, yo di ak J Perry, J Perry a gen lè yon bagay tout bon. So it's like you add respect to my name by just pulling up. Can you imagine? So se sa m toujou fè pou de moun ke m renmen. Dayè se sa k fè nou la, nou di ke on nèg tankou Robbie. Wè, n ta pral kouri, apre sa, nou wè n pa fè konplo pou n jete nou. Yo, gen, brother, gen moun, gen moun, gen de moun ki real. Gen moun fò kontinye bay respè. Wè, wè. Love is love. It's endless. Yeah, love is love. Some people are true love. Like Robbie, true love. Somebody who got a real good heart and visionary. This is another thing. We in the future. We want the future. You know what I mean? Nou pa vle bloke in the back day. Now we see technology. We young. You know what I'm saying? We want to see the future. Robbie's actually my first. M te kontan pou Disney anpil, obviously. But I was as proud to have a song in Robbie's movies too. Because I'm like, yo, sa se Ayisyen, sa e nou ki fè l, sa e, ou konprann? Disney a trè cool, men to have a song in two of Robbie's movies actually. Really? Yeah, Married Men. Okay. And avèk July 7th. Li gen twòp tan l ap sibi. Twòp tan l ap monte mòn sa pa bak. Li gen twòp tan l ap soufri. Fire. July 7th was fire. Wè. I was at the premiere. My man did the type of premieres like that epic royal. I never seen a more royal Haitian moment, yo. I was outside like, what? Like, yo, Ayisyen ki la. Bro, it's like Jay-Z had to wait in line. You know what I mean? Fò n fè bri, fò n fè bri. Pale m de, you know, on mizik ke mwen, I wanna know the story behind. One of my favorite songs from you. Dream a World. Dream a World. I feel like, anvan w menm eksplike m, m santi ke Dream a World belongs, you need to perform that song at a Grammy show. 'Cause that song is, lemonn bezwen pawòl sa yo. Dream a world where everything's gold, so money means nothing. I feel that, I feel that. Epi sa, m kwè m te fè 5 an Ayiti, ke m te just, m ap recalibrate, you feel me? And then one of the days, I went to Toronto, and I don't know, I just heard that sound, and I was looking out the window, and you know, a record, you know, like Annie? You know the movie Annie? Yeah. Hard Knock Life? Yeah, yeah. That type of record. For some reason, it was just playing in like that type of theme, right? Yeah. So it just started playing in my head, and I was like, yo, dream a world where everything's gold. So money means nothing and you can't sell your soul. Yo. You feel me? Like, Pawòl sa yo. Yo, sa, li vrèman soti, li soti yon kote ki te pwofon. And Hollywood needs to hear that song. Yeah, it's one of those records where I feel like it's a forever record. It's a forever record, bro. It's a forever record. You know, paske m santi ke se sa ki pwoblèm nan Hollywood, se that selling your soul type of thing. Wè, kote ke ou ka fè lajan, but lajan se pa, lajan se pa, it's the way you do it. Wè, on moun ka fè lajan, men lajan pa ka fè on moun. Wè. On moun ka fè lajan, lajan pa ka fè on moun. Wè. Epi ki kantite lajan ke w bezwen tou, nan yon sans. E m reflechi konsa, Moun ki reflechi konsa yo, se moun sa yo nou bezwen nan mond lan. Of course. And that's how I, in my opinion, se konsa ke I recognize a lot of real people too. Lè ke se pa, they're not driven by just money. Yo pa vann. Of course, ou bezwen lajan pou peye bill. Okontrè, nou viv nan yon mond kote ke fò w ap peye bill toutan. Se pi gwo strès tout moun. Se peye bill, se peye this, peye that.